Amis de partout, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Non pa m se James Lumaire. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk ribrik sa ki se Jaden Verite. Ebyen jodi an nou vini avèk yon sijè ki fè anpil pale, espesyalman pou kretyen nou yo, ki se èske natiralizasyon se peche? Èske natiralizasyon se peche? Se sijè sa n ap gen pou nou pale ansanm avèk ou. Jis avan nou antre nan videyo a, ou menm ki apèn dekouvri chanèl sa, ban nou love lan, ale sou ti bouton wouj ki adwat la, ki make s'abonner, subscribe, an SKLVC, tou depan de lang telefòn ou an, klike sou li. Gen yon ti klòch k ap parèt, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa ap pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo. Yon lòt fwa ankò, se zanmi w, kolaboratè w James Lumaire ki antre lakay ou. Jodi an nou vini pou nou trete yon trè bèl sijè avèk ou ki se, èske natiralizasyon se peche? Kisa Labib di sou natiralizasyon? Èske natiralizasyon an li biblik? Èske gen yon vèsè ki pale dirèkteman de natiralizasyon? Kontinye gade videyo sa jiska lafen pou pa rate anyen nan sa nou pral di yo. Nou kapab di non, Labib pa mansyone mo natiralizasyon an. Men, nou ka di gen paralèl ki fèt de sa. Ann gade byen, Lisifè, literalman pa ekri dan Labib. Yon lòt egzanp ankò, Trinite pa ekri nan Labib, men Labib li menm, li pale de sa. Tande! Selon plan Bondye pou ou, li ka chanje ou de peyi a yon lòt. Li ka chanje ou, ou te nan tèl peyi, ebyen li mande pou ale nan yon lòt peyi. Sa se plan Bondye. Nou wè Labib di nou, Abraram li te fèt nan vil Ur, nan peyi Kalde, peyi ki rele Irak aktyèlman. Bondye te mande l pou l deplase soti nan peyi l, selon Jenèz chapit 12, premye a 2. Ann wè ki sa l di ansanm, ou menm ki gen Bib avèk nou, ann gade. Senyè a di Abraram konsa, Pati, kite peyi ou la, kite tout fanmi ou, kite kay ou, papa ou, ale nan peyi m a montre ou la. Vèsè 2, M ap ba ou pitit pitit, y a tounen yon gwo nasyon, m a beni ou, y a nonmen non ou toupatou. W a sèvi yon benediksyon pou tout moun. Labib eksplike nou byen ke Letènèl li pase Abraram yon lòd, li mande Abraram kite vil kote w fèt la, pran fanmi w, ebyen mwen menm m ap montre w ki kote pou ale. Selon Jenèz 12, 4 a 5, vèsè 4 la di, Abraram pati jan Senyè a te di l la. Lo pati ansanm avè l tou. Abraram te gen 75 an lè li kite Karan. Abraram pran Sarayi madanm li, Lo pitit frè li a ansanm ak tout byen li te genyen, ak tout domestik li, yo tout yo pati pou Kanaran, yo rive nan peyi a. Labib di nou, Letènèl mande pou Abraram pati, Abraram fè l jan Letènèl te di l lan, li pran lo fanmi l ak domestik li te genyen yo, e li pran direksyon li pati pou Kanaran. Jounen jodi an, peyi ki Izrayèl la, non zanj lan te bay Jakòb la, selon Jenèz 32, 28. Peyi sa vin peyi yo dapre pawòl Bondye, selon Jenèz 12, 7. Ou menm ki gen Bib avèk nou k ap swiv videyo sa, ou kapab gade e kite opinyon pa w nan kòmantè yo. Egzanp, si w ap viv Kanada, peyi a pa pou ou, li se pou Kanadyen. W ap viv Brezil, li se pou Brezilyen. Etazini, Lafrans, Repiblik Dominikèn, peyi sa pa pou etranje yo, men peyi a se pou tout moun ki gen estati peyi a, estati legal peyi a. Se pou Brezilyen, se pou Chilyen, moun k ap viv Chili yo, se pou Dominiken, se pou Fransè, se pou Etazini, se pou Ameriken yo. Se yo ki gen estati legal peyi a. Pou peyi sa kapab vin pou ou, ebyen fòk ou pote estati peyi a. Lè sa, peyi a vin an posesyon w. Egzanp, Abraram ke Karan te rive tèritwa yo, si yo pa t ranpli kondisyon yo dwe ranpli, kòman peyi a ta fè vin pou yo? Paske yo pa t fèt Kanaan. Ebyen, sou pwen sa, nou kapab di otomatikman Abraram, ebyen, te vin yon sitwayen peyi sa. Paske pou peyi a vin peyi w, pou w jwi dwa sivik e politik ou, fòk ou gen estati peyi a. Fòk ou gen otorite. Ebyen si peyi a an posesyon w, kilè m kapab di mikwo sa se pou mwen? Se lè m gen papye mikwo a nan men m, gen tout bagay mikwo a nan men m, li se pou mwen. Lè sa, li se, m kapab di se zafè pa m. Epi dirèkteman, nan analiz nou, nou kapab di otomatikman, ebyen, Abraram te gen estati legal peyi a. Yon egzanp ankò, yon trè bèl egzanp. Ann analize byen. Jozèf ki te vin premye minis nan peyi Lejip, pou li te sove tout yon limanite diran setan, setan kriz, setan grangou, selon Jenèz 41 vèsè premye a 44. Jozèf pa t yon Ejipsyen, zanmi m. E jiskaprezan ou menm ki apèn dekouvri chanèl sa, k ap swiv videyo sa, ebyen n ap pale de natiralizasyon. Èske natiralizasyon se peche? Jozèf pa t yon Ejipsyen. Se frè l yo ki te vann li avèk Potifa ki koz Jozèf li menm li te rive ann Ejip. E m ap raple nou ke Jozèf, ebyen, li te twouve l ann Ejip kòm esklav. Se esklav Jozèf te ye kay Potifa. E nou konnen byen, anyen pa enposib pou Bondye. Tout bagay, tout est possible à Dieu. Men, ann gade aspè sou le plan sivik e politik, Jozèf, antanke yon etranje, vin minis ann Ejip, san diskisyon, nou ka imajine Jozèf te pote estati peyi a. Jozèf te gen nasyonalite ejipsyen. Paske, ou pa ka vin gen pòs, ou pa ka jwi yo nan yon lòt peyi etranje san ou pa gen nasyonalite peyi a. Nasyonalite peyi a, se yon lwa, yon papye, men ki di James li menm, pa rapò a tèl dekrè, li ka jwi tout opòtinite, ebyen tout dwa sivik e politik li, ebyen James li menm li gen menm dwa avèk yon Brezilyen. James se yon sitwayen brezilyen. Se sa, se pa pou san rezon k fè w wè yo di w nan deklarasyon, nan papye yo genyen, yo di w, ebyen James se yon Brezilyen dorijin ayisyen. E Ti Jak se yon Fransè dorijin ayisyen. Mari se yon Ameriken dorijin ayisyen. Se yon opòtinite ke yo ba w. Se pa pou san rezon k fè ou kapab vin pèdi nasyonalite ke w genyen an. Ou gen opòtinite. Menm jan ou gen yon viza nan men w ki ba w opòtinite ou vwayaje nan yon lòt peyi, ebyen se menm jan lè ou genyen nasyonalite peyi a, ebyen ou kapab fè tout sa moun ki fèt nan peyi a kapab fè. Sof ke gen kèk pòs, pa egzanp prezidan, gen kèk gwo wòl ou pa ka jwe. Lalwa peyi a petèt pa òdone avèk yon etranje jwe yo. Men gen anpil lòt wòl ou kapab jwe. Lòt egzanp ankò, nou te ka pran twa jèn Ebre sa yo nan Babilòn, Danyèl, Chadrak, Mechak, Abèdnego, ki te pi saj nan peyi a, epi ki te ede yon wa nan fonksyon li, selon Danyèl, chapit premye, 19 a 20. Pou moun k ap reflechi byen, li pwobab mesye sa yo te gen estati peyi a pou yo te ka reponn avèk fonksyon sa yo. Konseye yon prezidan, konseye yon wa antanke etranje, li difisil. Men toutfwa ou gen nasyonalite peyi a, ou gen estati legal peyi a, pa gen pwoblèm. E jodi an, ou menm ki Etazini, ki Lafrans, m pa konnen, men pou moun ki Brezil kapab remake sa byen, tretman yo ba ou nan kèk biwo, se pa li yo bay yon Brezilyen. Jan Brezilyen ka rive l ap reklame, se pa li yo ba ou. Jan Brezilyen ka vwayaje avèk yon paspò nan men l, li ka vizite anviwon 170 peyi, li ka ale Lafrans, li ka ale Espay, li ka ale lòt peyi. Avèk paspò ayisyen w lan la, san viza ou pa ka fè l. Men osito ke ou gen estati peyi a, ebyen ou gen menm dwa avèk brezilyen an, ebyen avèk ou ka ale tou. Ebyen, pa rapò a vèsè sa, pou mesye sa yo konseye wa, Sa montre m ke nan analiz mwen, ebyen mesye sa yo, yo te gen estati peyi a. Paske lwa chak peyi di pou jwe tèl wòl, ebyen men kondisyon ou dwe ranpli. Ebyen pou mwen menm li pwobab ke mesye sa yo te gen nasyonalite peyi a. M pral ban nou egzanp ki pi klè pase tout sa m sot di la yo, pou montre w ke byen ke Labib pa pale de natiralizasyon, li pa ekri nan Bib lan, men pa rapò a vèsè sa yo, nou kapab di non, natiralizasyon pa peche. Natiralizasyon se kisa? Se vin gen estati, ebyen, legal peyi a. Vin devni tankou yon sitwayen, tankou yon moun ki fèt nan peyi a. Se pa sanw chanje. Men, se sèlman, ebyen, pa rapò a tèl dekrè, tèl dekrè ki di James, ebyen, li kapab jwi, ebyen, tout dwa sivik e politik li nan peyi a. M ka fè sa Brezilyen an ka fè a, m ka fè sa Fransè a ka fè a. M ka poze, pa rapò a tèl lwa, m ka poze kandida, ebyen, pou tèl pòs. Ann gade. Actes des Apôtres, chapit 22, vèsè 2 a 3, ou menm ki gen Bib kreyòl, se Travay 22, vèsè 2 a 3. Lè yo tande l ap pale ebre, yo rete byen dousman, asavwa apot Pòl, lè pèp la tande l ap pale ebre. Epi Pòl di yo, Se Jwif mwen ye, mwen fèt lavil Tas nan peyi Silisi, Men, se isit lavil Jerizalèm mwen grandi. Se Gamalyèl ki te pwofesè mwen, se li menm ki te montre m tout ti detay nan lalwa zansèt nou yo. Mwen menm tou, yon lè mwen te gen zèl nou genyen koulye a pou Bondye. A! Pèp la tande apot Pòl ap pale, yo etone. O, ki lang, kòman misye ap pale konsa? Ebyen, Pòl di, se mwen menm menm. M fèt, ebyen lavil Tas, nan peyi Silisi. Epi l ap bay eksplikasyon. E pa bliye Pòl avan ki moun li te ye. Sòl te konn pran otorizasyon pou bat moun yo nan sinagòg yo, pou kraze zo yo. Ebyen yon nèg konsa, ou kapab kontinye gade avèk nou nan Ak 22 vèsè 23 a 28 lan. Kisa yo ta pral fè avèk Pòl? Kisa yo ta pral fè avèk apot lan? Ann suiv ansanm vèsè 24 la. Kòmandan women an bay lòd fè Pòl antre nan kazèn lan. Li mande pou yo bat li pou fè l pale. Li te vle konnen poukisa foul moun yo t ap rele dèyè l konsa. A! Kòmandan women an, lè l tande moun yo ap rele, rele, non moun sa merite lanmò, en, non sa a yo pa vle tande pale de li, ebyen yo fè arete Pòl, mete l nan kazèn, ebyen pou bat li, paske li te vle konnen efektivman poukisa foul moun yo t ap rele dèyè misye konsa. Vèsè 25 lan, lè yo fin mare l pou bat li, Pòl di ofisye ki te la a, Èske nou gen dwa bat yon sitwayen women ki pa menm pase devan tribinal? A! Yo mare Pòl! Ebyen, Pòl di ofisye a konsa, Èske nou gen dwa pou nou bat yon sitwayen? Ki lè m vin devni yon sitwayen yon lòt peyi? Lè m devni yon sitwayen yon lòt peyi, se antanke etranje, mwen ranpli tout kondisyon, ebyen, mwen pran nasyonalite peyi a. Mwen gen estati peyi a. Pou m sitwayen brezilyen, otomatikman, mwen dwe natiralize. Anpil moun jodi a m tande kretyen ki di monchè m pa vle chanje nasyonalite m non, men m bezwen paspò brezilyen an pou m ka vwayaje. Non. Ou dwe sitw pou w gen paspò a, il suffit ke ou sitwayen peyi a. Sitwayen peyi a, se pa sanw y ap chanje, se pa drapo w ap chire. Men, se pa rapò a tèl dekrè ki di, ebyen si tout fwa ou ranpli kondisyon sa yo, ebyen sou papye ou ka jwe tout wòl lòt, tout wòl nasyon an jwe, ou ka jwe l tout. Dwa yo genyen, ou genyen l. Nasyon an ka vote, m ka vote. Nasyon an ka poze kandida pou kèlke pòs, mwen menm tou m ka fè l. Se sa, sitwayènte yon peyi se sa. La Pòl kòmanse pale de sa. Analize w la pou wè, vin yon sitwayen yon peyi, ki, kòman ou kapab fè pou sitwayen yon lòt peyi. Dirèkteman, Pòl gen nasyonalite peyi a la. Vèsè 26 lan, lè l tande sa, ofisye a al avèti kòmandan. Li di li, Fèt atansyon wi, sa ou pral fè la. Tande, nonm lan se sitwayen women li ye wi. A! Finalman, Ofisye anonse kòmandan sa. A, kòmandan, sa nou pral fè a ilegal paske sitwayen an nan peyi l, li se yon sitwayen women, nou pa gen dwa pou nou bat li. Li gen tout dwa l menm jan avèk tout Women yo. Ann gade ki sa kòmandan pral fè nan vèsè 27 la. Kòmandan vin jwenn Pòl, li mande li, Di mwen, èske se sitwayen women ou ye? Pòl reponn, Wi. Kòmandan di l konsa, Mwen menm, mwen te peye gwo lajan pou m te ka sitwayen women. A! Pòl otomatikman li natiralize. Pòl gen nasyonalite women. James gen nasyonalite fransè, Labib pa di l peche. James gen nasyonalite ameriken, Labib pa di l peche. La, Labib di nou nwa su blan ke Pòl li gen nasyonalite peyi a. Pòl sitwayen yon peyi, sa vle di kisa? Avan menm ou di l peche, chèche konnen byen sitwayen, gen sitwayènte yon peyi, kisa sa vle di? Labib di nou la nwa su blan. Pòl di, wi, m se sitwayen women. E kòmandan sezi, e kòmandan di, mwen menm, m te peye gwo lajan pou m te rive. Se tout yon pwosesis. Pou w devni sitwayen yon peyi, se tout yon pwosesis. Epi m te peye gwo lajan pou m te sitwayen peyi a, epi ou menm, ou se yon sitwayen women. Ebyen zanmi m yo, se la m pral kanpe videyo a, e m ap tann repons nou yo, m ap tann agiman nou yo nan kòmantè a. Ou menm ki dakò avèk mwen, di m li nan kòmantè a, nou p ap fache. Ou menm, ou menm ki pa dakò, ou kapab di ou pa dakò, vini ak de vèsè, montre ke natiralizasyon se peche. E ou menm ki dakò tou, fè nou konn sa nan kòmantè yo. E pa bliye, ban nou like la, ban nou ti pous ble a. Lè w fè sa, ou montre nou ou ankouraje travay la. Se te zanmi w James ki te pote lakay ou ribrik sa a ki se Jaden Verite. M espere n ap kwaze nan yon lòt videyo sou chanèl sa.